Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. N ap fè tout moun konnen jodi lendi 29 janvye a, si w pral pran tren oubyen teleferiko nan Santo Domingo, men nouvo orè ke biwo de transpò sa yo ki se OPRET, daprè sig la an espanyòl, Oficina para el Reordenamiento del Transporte, li di konsa ke tren an ap kòmanse travay depi li fè 6 zè nan maten pou jiska rive 10 zè nan aswè. Epi, teleferiko a li menm l ap ouvri depi 8 è nan maten pou rive 9 è nan aswè. N ap fè w konnen ke chanjman orè a li pwodui paske jodi a se fèt papa nasyon dominiken an, ki se Juan Pablo Duarte. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w e bòn ane 2024.